Petwokaribe se yon dosye ki konsène 3 prezidan repiblik, René Préval, Michel Martelly, Jocelerme Privert. Se yon dosye ki konsène 6 premye minis, Jean Max Bellerive, Garry Conille, Duvivier Pierre-Louis, Evans Paul Kaplim, Enèk Jean Charles, Laurent Lamothe. Dosye sa a konsène des dizaines de ministres et de secrétaires d'État, de directeurs généraux, des dizaines de firmes, des dizaines de contractants et sous-contractants de l'État. Se yon dosye imans. E kiyès ki gen kontra nan Petwokaribe ki egzekite kontra yo onètman? Kiyès nan Petwokaribe ki jwenn kontra, ki vòlò anpe nan kòb la e ki fè anpe nan travay la? Kiyès nan Petwokaribe ki fè dil, ki sifaktire, ki pran plis kòb epi ou fè travay mwens? Kiyès ki touche kòb Petwokaribe, ki gen kòb Petwokaribe, keseswa nan kontra ke w gen avèk Leta e ke se lajan Petwokaribe oubyen gaz Petwokaribe egzonere ke w te sèvi? Se tout yon ansanm. Kote kòb Petwokaribe a?